pou, pou, poulet pané. Hello, hello mes amours! Kòman nou ye? Byenveni sou chanèl la ki se Cuisiner avec Va. Va! Avan m ale pi lwen, m ap mande nou pou nou abòne sou chanèl la, ban m yon like, epi silteplè mes amours, kite kritik yo nan kòmantè yo pou mwen, paske mwen toujou mande nou sa, nou konnen, tout moun pa fè manje menm jan, se sa k fè mwen rele chanèl la Cuisiner avec Vava. M ap mande w ban m yon like, pataje videyo a, petèt l ap itil yon zanmi w, yon fanmi w k ap fete anivèsè pitit li, k ap fete anivèsè mari li, k ap fè fèt anivèsè pa l tou, l ap itil li, li ka itil li ak yon resèt li gendwa pa vle fè, yon manje li konn fè chak jou, li gendwa pa vle fè, li gendwa pa fè menm pwosesis la chak jou, epi l al tonbe sou ti chanèl la, l al tonbe sou yon resèt, epi l di, a, m ap fè resèt sa lè fèt entèl, m ap fè resèt sa lè fèt mari m. Pa bliye like, abòne, banm, kite yon kòmantè pou mwen silteplè, aktive ti klòch notifikasyon an silteplè mes amours. Jodi a mwen pote yon bèl ti resèt pou nou ki se pou, pou, poulet pané. Kijan ou kapab fè yon bon poulet pané ayisyen? Jodi a Vava pran san l, li pran tan l pou l jere vant li e pou l jere vant mari l. M ap kite tout bagay pou nou nan deskripsyon videyo a, kijan Vava fè yon poulet pané. Poulet. Ou sezi, ou panse e sèl manje Vava konn fè sèlman manje. Vava konn danse tou, Vava konn chante, Vava konn rap. M ap kite tout bagay pou nou nan deskripsyon videyo a, epi mwen espere ke n ap itilize resèt la, n ap fè pwosesis la, epi n a kite sa nan kòmantè la pou mwen. Pa bliye, mwen p ap moutre nou tout pwosesis vyann nan lè m ap marinen l lan, paske nan videyo m te fè dènyèman an, ki te videyo mayi moulen an, mwen te moutre nou kijan Vava marinen vyann lakay li deja. Ebyen, se menm pwosesis la, sof ke Vava pral moutre nou tout bagay lè vyann nan fin bouyi. Ok pa bliye abòne sou chanèl la kite yon like pou mwen silteplè pataje videyo a epi pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an babay Bondye beniw Bondye renmenw Bondye pran swenw muaah. Ok cheri m yo, kòm nou ka wè la mwen gen vyann nan, mwen pral tranpe li, m ap mete l bouyi, pandan l ap bouyi a m ap moutre nou li. Ok, mwen se ti kwis ki nan zèl yo, nan zèl la, lè w koupe zèl la gen zèl la epi lè w separe zèl la ou jwenn yon ti kwis piti konsa epi ou jwenn zèl la. Se ti kwis sa yo jodi a nou pral fè poulet pané avèk yo. M espere ke n ap renmen resèt la. Rete, mwen pral moutre nou tout bagay. Ebyen ok mes amours, kòm nou ka wè la mwen gen vyann nan ki fin bouyi jan m te di nou an. Mwen pa kite l bouyi twòp pou l kwit kraze. Paske mwen pral fri li. Mwen pral pane li. Ok, gade byen. Kòm mwen te moutre nou deja, se menm pwosesis mwen te fè lè m t ap fè mayi moulen an. Se menm pwosesis la mwen fè a vyann nan ankò pou mwen te marinen li. Nou wè byen? Kounye a, kisa m pral fè? Mwen gen veso sa a, mwen pral retire vyann nan, mete nan veso sa a pou l ka frèt, pou m ka pane l. M ap mete l fè yon 10, 15 minit nan frizè, nan frijidè. Pou m ka pane li, pou l ka byen, byen pane. Sa a se vyann mwen. Ok? Mwen pral retire li. Ok. Mwen retire vyann nan. Mwen pral mete li frèt. Mwen te gen dwa kite l frèt. M te gen dwa kite l deyò. M jis kouvri l mete l frèt. Men kòm mwen yon ti jan prese, m ap mete l nan frijidè a pou l te ka frèt pi rapid. Paske fòk poul la frèt pou ka pane li. Depi poul la pa frèt, ou pap ka pane l vre. Ok? Men vyann nan. Mwen byen tranpe l, byen lave l, bon asid, bon gou. Mwen pral mete l frèt pou m ka pane li. Ok cheri m yo, kòm nou ka wè, sa a se engredyan m ap bezwen pou mwen pane vyann nan. La a mwen gen farin frans. La ou ka wè mwen gen 4 jòn ze, gen youn ki kraze. Mwen separe blan yo a 2 jòn yo. Epi la a mwen genyen chapelure la. Chapelure la se farin ki pral fè vyann nan sèk la. Ou ka fè l lakay ou, men mwen menm m achte l tou pare. Ou ka fè l, li fèt a cornflakes, li fèt a mayi, li fèt a pen tou. Ou mete pen an nan fou, epi pen an vin sèk sèk sèk, epi ou chèche yon fason ou blende l, ou moulen li. Epi li vin ba ou sa. Menm pwòp. Epi sa se vyann mwen, mwen te mete frèt. Kòm vyann mwen fin frèt, kounye a kisa m pral fè? Mwen pral fè preparasyon ze a ke m ap bezwen an. M ap pran lèt la, m ap vide lèt nan jòn ze a. Ou wè li? Mwen pa bezwen twòp anpil. Paske li vyann nan pa twò anpil. M ap pran, epi kounya, m ap, ak yon fouchèt, m ap deleye jòn nan, jòn nan, m ap deleye li, ok, m bat li. Si ou vle, ou ka ajoute yon ti kal sèl, si ou remake vyann ou manke sèl, ou ka ajoute yon ti kal sèl nan jòn ze sa a, avèk lèt la. Konsa tou ou ka ajoute yon ti kal pwav. Ok. Kounye a li fini byen bat, men kijan l ye. Ok. Kounye a kisa m pral fè? Mwen pral pran yon poul. Ok. M ap pran yon moso vyann, li byen frèt. M ap pase l nan farin frans lan premyèman, ok. M ap byen pase l nan farin frans lan. Mwen dwe mete l o repo toujou. Men ni, wè, pou l fè yon bèl kouch nan farin nan, m ap mete l o repo. Pou m mete l o repo, m ap bezwen yon bòl pwòp pou m mete l o repo. Ok. M ap mete li o repo. M ap pase yo grenn pa grenn, ok, nou wè. M ap pase yo grenn pa grenn. Vyann mwen byen refwadi. M ap pase yo konsa. Ok. Mwen pase l nan farin frans lan an premye, epi m ap mete l o repo. M ap mete l o repo pandan 5 a 7 minit. Pa anpil. Paske vyann mwen byen refwadi. Ok. Men yo. Mwen pral fin fè tout konsa, epi m ap mete l o repo. Ok, sa se vyann mwen ki te o repo. Mwen mete l fè 7 minit repo. Kounye a, kisa m pral fè? Mwen pral pase li nan jòn ze a mwen te bat a lèt la. Mwen pral pase l. Sa se youn. Epi, m ap fè l konsa. M ap pase li. Ok? Èske nou wè? M ap byen pase l. Sa a, mwen pral mete l pran yon ti repo toujou, jis pou farin frans lan ka byen kole ansanm avèk vyann nan e ansanm avèk jòn ze a tou. Ok? M ap pase yo epi m ap mete yo o repo. Kounye a mes amours, mwen pral pase vyann nan nan chapelure la. Mwen pral pase vyann nan, mwen fin pase l nan farin frans lan, mwen mete l o repo, epi mwen pase l nan ze a, mwen mete l o repo, epi kounye a, m ap pase l nan chapelure la. Pandan mwen t ap pase l nan ze a, Pandan mwen t ap pase l nan ze a, mwen te mete chodyè mwen cho a fe byen, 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 byen lan. Konprann? Li pa ka fri pou l boule. Fòk li bay bèl koulè. Mwen te mete chodyè m cho a fe lan. Sa a, m ap pase l nan chapelure la. Ok? Pou isi Brezil, li rele farinha de rosca. Ok, cheri m yo? Kounye a mwen gentan santi ke chodyè mwen, lwil mwen, li cho. Alò, pa twò cho. Ok? M gentan santi lwil la, mwen ka mete vyann nan ladann. Mwen pral moutre nou kòman mwen mete vyann nan nan lwil la. Ok? Byen, byen, byen pane. Se pou sa yo rele l poulet pané. E l ap gou. Byen, byen, byen pane. Ok, cheri m yo? Men li. Ok? Mwen pane 6. Mwen pral mete l fri pou te ka wè. Men li. Mwen pral mete 6 fri pou ka wè. Men kijan mwen pane li. Ok? Mwen pral mete l. Sa se lwil mwen ki cho. Mwen pral mete l. Si w remake lwil la yon ti jan twò cho, kisa w ka fè? Ou ka desann volim dife a. Men kòm lwil mwen pa twò cho, lwil la nòmal, ou wè jan l ap fri? Mwen p ap bezwen desann volim dife mwen. Ok cheri m yo? Sa a, l ap fri. Ok, nou wè jan l ap fri? Mwen pral fin pane rès yo, epi lè sa fin fri, m ap ban nou rezilta. Kòm nou ka wè cheri m yo, vyann nan ap fri. Ok, se moman pou m vire l bò. Nou wè? Se moman pou m vire li. Nou wè jan li bèl? Ou ka leve yon jou, ou fè bèl ti resèt sa lakay ou, yon ti poulet pané. Ou gen dwa leve, ou di ou p ap manje poul fri senp, epi ou fè ti resèt la lakay ou. Pa bliye, avèk Vava, mari w p ap gen pwoblèm avè w, li p ap kite w. Paske nou la pou nou ba w plis èd pou ka jere vant mesye a. Ok. M ap moutre w sa. Li poko fin fri sou bò sa. Men ou ka remake bò sa li gentan fin fri, mwen vire l. Ok, m ap tann li fin fri, epi m ap retire yo. Ou wè jan l ap fri a fe byen lan. Mwen pa mete twò gwo dife. Èske nou wè? Mwen pa mete twò gwo dife. Paske fòk li fri nan 100. Ok? Nou wè? A feu lent. Ok mes amours, sa se montaj mwen fè ansanm avèk poulè a. Èske nou wè? Ou ka fè l tou lè w gen yon fèt lakay ou, lè w gen anivèsè yon pitit ou, anivèsè mari w, anivèsè ti nyès ou, ti neve w. Sa se montaj mwen. Sa se manje jodi a. Èske nou wè? Byen, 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 byen bèl. Men vyann nan, nou wè jan li gon on gwo gwo po sou li. Ok, mes amours. Men ni. Men ni, gade byen. Li ba w anvi manje. Pa bliye abòne ak chanèl la, kite yon kòmantè pou mwen, kite tout kritik yo nan kòmantè. Epi, si ou menm ou ta gen yon ide, ou ta gen yon resèt ou ta bezwen wè mwen fè pou ou, ou mèt kite l nan kòmantè la, m ap kontan, m ap kontan pataje resèt ou a. Ok, pa bliye asepte Jezi, Bondye renmen w, Bondye pran swen w, Jezi pa lwen tounen, pa bliye fè sa. Bondye renmen w, Bondye pran swen w. Se te tout ti videyo sa nou te gen pou jodi a, poulè pane. Kijan ou ka fè yon bon ti poulè pane? Ok, men nou menm nou fè bannann, epi nou fè yon ti salad, epi yon ti pikliz. Mwen pral deguste pou ou. Ou wè anndan li? Poulè pane. A la prochèn pou yon lòt videyo. Bondye beni w, Bondye pran swen w.